Desann volim ou an. Kòman w ye, Widiana? M anfòm wi, se ou menm. Èske ou wè, èske apèl la pase byen? M wè m byen, men ou menm paw la m pa wè l byen, m pa konn sa k pase. Ah, mwen m wè m byen, paw la m pa wè l byen, m pa konn sa k pase. Ban m di w, e, m Ou gen 258 moun la wi, Sterlie. E moun mwen yo ye, pa moun ou non. Ban m yon ti. Talè m ale la, talè m ale. Ban m yon ti plezi. W ap fè menm bagay a Scandy. W ap fè menm bagay a Scandy. Ban m di w, m tande gon zen la, sou entènèt la. Son zen le remò. Son zen le remò. Son zen le remò. Son zen, m swete fanatik yo pa gen remò apre sa. Tande non, demen se men map, ou te fè m, ou te mete m an kontak avèk reyalizatè pwojè ke w genyen an pou m te kapab fè yon show ansanm avèk li. Bon, mwen menm, ou konn jan m fè show m. Ou konn jan m fè l, ou te pase nan show a, ex ou te pase nan show a, moun ki nan menm antouraj ou te pase nan show a, so, mwen, m te nan live la, tout moun ap pede pale de yon zen, ou pran mari makomè, ou pran sesi sela. M pa rele w pou vin ban m detay sou sa non, m rele w pou fè m konnen èske, m ap ka, non, e pa m ap ka non, èske demen si Dye vle w ap ka patisipe nan show Five Prod lan, silvouplè. E sèl sa m bezwen konnen. Gen de kesyon pa poze w Estherlie, bon, Five Prod se DG m, se manadjè m, se PDG Widiana Bourdeau, kòman m ta fè pa ta la? So, sa vle di èske w ap nan show a demen si Dye veut? Wi! Ok. Mben ok, so, tout moun ki bezwen repons a tout kesyon sa yo, m ba nou randevou sou chanèl YouTube mwen an, show ap choute demen maten. Al abòne, al abòne, al abòne, so tout sa nou bezwen konnen, nou pral konnen l nan show Westerlie an. Ou di tout sa ou bezwen konnen, ou pral konnen nan show Westerlie an, piga lè m poze w kesyon, m a tande ou pa ka reponn. Zenyèz, m konnen w, m konnen w renmen fè moun pale. Fò m fè w pale. Swa w pale, swa w pa vin nan show a. Swa m fè la fay pou w sèlman. M pa gen tan pou m pèdi. Papi G nèg nen an, m wè l anba live la wi. Kiyès? Papi G nèg nen an. Tèt chaje. Antouka, demen si Dye ve, m pa ka rete twòp paske m pral fè yon show la, m gen randevou 5 è. Voye je w pou wè a konbyen moun ou ye. On Widiana pa yon jwèt. Bon, poukisa, poukisa tout djòlè sa? Banm di nou timoun, mezanmi pa neglije al follow DG a. Al follow li DG sou anba live lan, kite tag ou an pou moun yo al follow. DG fè yon kòmantè kounya pou moun yo ka al follow. Ok, m ap epengle l. So, DG fè yon kòmantè epi repons a tout kesyon yo nan show a? Claro. Wi, wi, wi. Bezwen konnen. Paske mwen, Veye show, veye show PDG a, paske pral gen koze. Veye show PDG a, pral gen koze. Dayè show a se pou Five Prod li te ye. Èske w konprann? So, si m envite w, si w ap sou plato an tou, m panse ke si m ap fè show a, se pou fanatik yo m ap fè l, m panse fòk ou ka satisfè fanatik mwen yo. Ou konprann? Mezanmi, si w ta mete m sou plato sa avèk DG a. Westerlie, si w ta mete m sou plato avèk DG a. Hey! YouTube ap chavire tèt anba. Paske ou konnen mwen menm, depi w poze m kesyon, m ap reponn. Sa vle di m ap jwenn repons a tout kesyon. Bon, ou konn son bagay konsa li ye, ou pa menm bezwen poze kesyon. Gen moun ki di m anba live mwen ou kouche a DG a. Men poukisa w pa tann Westerlie show a poze kesyon sa? Poukisa w pa tann mwen nan Westerlie show? Sa se Westerlie show. E pa kwè nan show a m ye la non. Monchè, ou dwòl wi. Ay Westerlie show Instagram. Di moun yo al abòne, bon wè show sa Westerlie. Fò moun yo ta fè w rive a 30 k pou lage l paske show sa ap twò cho. Non, m pa fè sa. E pou fanatik mwen, m ap fè mèt a, ban m di w. Mèt a 100 moun. M ap lage l paske lè m te 1000 moun, lè m te 500 moun, yo te toujou la avè m. M p ap fè yo soufri. Yo bezwen show a, m ap lage show a. Mezanmi, gade kesyon ak repons ki pral genyen nan show sa. Hein? Gade kesyon ak repons ki pral genyen. Antouka, m swete w pa vin bay blòf, sinon m p ap sòti show a non. Li gen dwa Ou pa fè sa, ou konn Widiana pa yon fake, ou pa kab fè sa. Li gen dwa choute l pa sòti tou, wi, nou konn sa. Paske non, depi mwen nan tenten w ap vin pase fanatik yo, m pa bezwen lage l. Sa n wè fanatik yo, sa n panse? Ou wè sa k gen pou l pale an, l ap pale l nan fen show a. Wè m tou di w sa. Sa vle di kesyon w konnen w bezwen poze yo, w ap tann ou rive nan fen show a pou w poze yo. Enben fè show a mwen wi Diana. Fè show a. Ah non, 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 la, w ap egzajere bagay yo, Westerlie. Pa egzajere, ou pa ka di m fè show a. Si fanatik yo ap tann ou. Bon mwen menm men poukisa? Ou kontakte m, ou bezwen prezante le remords. Pa vre? Ou di m fòk reyalizatè a pase nan show a. Mwen menm e pou sa m t ap envite reyalizatè a. Talè a m live, m live, m pran inèdtan depi m live. Talè a m live. Talè a m live, epi m wè moun yo ap pale, Widiana sesi, Widiana sela, m di, oh, fò m konn zen sa. Paske m anreta, m pa fè tout vi m sou Instagram. Ou konprann? So, e pase m pase sou Instagram. So, m bezwen konnen, sa fè m rele w devan fanatik yo, si toutfwa yo wè w pase nan show a demen, pou yo pa panse se yon bagay ki planifye, pou yo pa mete m nan boul yo. Èske w konprann? So, Yes. si show a fèt, fòk m make sure ke fanatik yo ap jwenn yon repons. Y ap jwenn repons yo bezwen an pitit. Enben poukisa m te oblije di w m ap pase nan show a? Enben antouka, m santi w pare, gèlè pito m te mete w sou flyer Fight Prod lan. Men show a e te show Fay Prod li te ye, pa t show m. Ya, ou pase nan show a deja, m pa t ap envite w ankò. Le fè ke kòmsi, kòm se ou menm ki te fè m envite l, so m panse ke si li p ap pwoblèm tou, kòm se pwojè w tou, li p ap pwoblèm pou w vin prezante pwojè a. Yon atis ka toujou pase nan yon show de fwa, wi. Mezanmi gad on le remò ki pral bay remò heheheh Hello Westerlie m pa ka tann demen non pou m chout. Tèt chaje. So, m ap fè tout moun konnen ke se Laurie, Laurie, Laurie ki makiye m, ki penyen m. So, mèsi a Laurie Belle. Kòman non w sou Instagram? What's your name on Instagram? Pale anglè, wi, se Mezanmi, Westerlie, bay vag Westerlie. Hello Blondifa, respect for life. Follow li. M wè Blondifa anba live la, wi. M ka epengle l pou moun yo ka follow ou. So, mèsi a tout moun ki te anba live lan. Nou te di m rele Widiana, m rele l. So, se pou nou m ap fè show an. M renmen nou timoun, m renmen nou. M espere ke nou ap tann show a, kouri al abòne kounye a la menm. Mèsi a tout moun. Mèsi a 190 000 moun ki gade show a, ki pa janm abòne. Widiana ou kouche ak mari dam nan vre. Westerlie Show. 90 K, m pa menm a 30 K sou YouTube. So, mèsi a tout moun sa yo. Mèsi a tout moun ki toujou ap gad show pa abòne. Mèsi a tout moun ki toujou E kòmsi m wè l 1000. Mèsi a tout moun tou k ap joure m zen. Westerlie poko, poko, poko. E kòmsi m wè live la gen 1000 moun k ap gade l la Westerlie. Talè, talè, talè. Talè Westerlie, talè. Paske m gon show m pral fè jis one bòch. Fò m ale. Woy, Westerlie kite m la. Kite m la Westerlie, kite m la. W ap voye ou bè mwen. Voye ou bè mwen. Westerlie m di w kite m la, pa koupe live la pi. W ap peye ou bè. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. M tande m pral fè cho. Anmwey! So, demen si Dye vle. Gad on live. Men bon live. Demen si Dye vle. Oh wi, gad pou tout 2021, e Bidja? Oh, apa yo di manman sanwont. Ah Westerlie ou pa ka ap okipe sak negatif yo. Valè moun ki renmen nou anba live la la. Ki di bouzen sa. E sak fèm di w kitem la, m chaje moun ki renmen m anba live la la. E pa vre mes amours. Hihihi. So m ale. Nou te di m rele Widiana m rele l pou nou. So m espere ke nou satisfè e pou nou m tap fè live lan. So m ba nou randevou vandredi swa 7 h PM. 7 h PM sou chanèl YouTube mwen an, ok? So mèsi a tout Westerlie, ou pa di moun yo pou y al follow paj pwodiktè a non, ni YouTube li an tou. Non, ou ba live lan tou fè l. Pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, m fè l deja. Mezanmi al follow DG a please. Si DG a anba live lan. Al abòne ansanm avèk YouTube li an tou. DG si w anba live lan please. DG si w anba live lan please kite tag ou an pou moun yo. M poko wè kòmantè w lan pase DG. Mete yon kòmantè pou Westerlie tag li pou moun yo al abòne avè w DG. Wi pou moun yo al abòne pou yo ka wè kiyès. Gen moun ki di ke m envite l li pa koni. Mwen m envite l etan ke reyalizatè e aktè. Ok. Men pa bliye l ap travay avèk yon moun ki koni mezanmi. Se li menm ki pral reyalize pwojè m yo. Se li ki pral reyalize pwojè m yo. E nan objektif sa ke m dakò e envite l. Paske m di sa, m p ap envite moun ki pa atis sou plato. Lè m di atis, m p ap envite moun ki Men se yon aktè li ye. Se yon aktè li ye, pwodui l yo jis pa t rive twò lwen. Se yon aktè li ye. Ya, fòk moun nan fè yon bagay pou m envite l sou plato an. Pa ka kòmsi ap envite yon moun ki p ap fè anyen ditou sou plato an. Fòk moun nan omwen konn chante, ou konn danse, ou konn fè slam, ou konn pwodui, ou ka aktè, ou ka fè yon bagay kèlkonk. Epapiye vandredi pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Widiana, m pa dakò non, w ap fè moun yo panse se yon cho zen m ap fè a. M p ap fè cho zen. M ap fè yon cho kote gen rimè, ou p ap fè cho zen, sispann poze kesyon ki ka kreye zen. Wi, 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 ou p ap fè cho zen, sispann poze kesyon ki ka kreye zen. Non, m poze w kesyon m vle, ou, ki zen sa? W ap bat mwen? Eh, ou konnen m pa ka bat ou ma belle, m renmen w anpil, pa fè sa. Mèsi pou love la. Yes, mwah. So, mèsi tout moun, jan m di nou sa. E m ba nou randevou vandredi swa, 7 è PM. Showdown nan ap sòti. Showdown nan sipoze sòti nan weekend nan tout. Timoun m tèlman gen show pou m choute anvan m retounen Ayiti, se yon bagay grav. So, m pa ta ka pa fè sa pou Widiana. Widiana, Travay la ap mache, wi. Widiana se youn nan moun ki sipòte m anpil. Fednaelle, se, bon, m pa menm bezwen pale de Fednaelle, tèlman sipò pa l enkondisyonèl. Maï Reine des Cheveux, Milova, tout moun sa yo, e moun ki mete chanèl la nan nivo li ye jodi an. So, jodi an, l te vle ke m envite pwodiktè l ki pral fè feyton an sou plato l lan, se nan objektif sa ke m te envite. So, kòm m tande gon zen, m ap mete l nan kesyon yo pou nou, paske se pou nou m pral fè show an. Pa gen zen, Westerlie, a. Mèsi tout moun pou sipò nou. E moun yo k ap fè zen, pa gen zen, pa gen zen. Lè a rive, Widiana Marie, planifye, bòz. Fò m al fè show a.